Mika, se ou menm? Wi, se mwen menm wi. Mika, ou pa t mouri? Non, m pa mouri, non m pa mouri, m la. Sa n gen la? Ki bagay sa Lanlann? Ou konn gran frè m nan pa vre? Mika. Ya. Ou gen obliga pou w renmen ansanm avèk li pou mwen. Paske m wè depi lè Wozna fin mouri an, m pa ka konprann li menm. Li tankou yon moun ki djèdjè. Tout sa m ap di l, bon, e kòmsi li pa ka pale byen, li lwen, li toujou tris, li pa janm gon souri sou lèv li. Kidonk, w ap degaje w kou mèt Janjak pou w renmen avè l, epi mwen menm pou m ka retwouve l jan m vle l la. Shelo, se mwen menm Wozna. Malgre tout sa m fè pou w konprann sa k ap pase yo, m pale ansanm avè w, ou pa janm konprann. Malgre w al kay bòkò, bòkò a di w tout verite, ou pa kwè. Ou mete kòmsi ou pa konprann anyen nan sa k ap pase yo. Antouleka, yon sèl bagay m ap di w. Si w pa pran sa m di w yo an chaj, ou menm k ap peye sa. Se gason w ye, mete gason nan ou menm pou w konprann sa k ap pase yo. Mwen di w sa deja, rekòmanse nou ki pou kenbe l la. Ebyen se nou menm pou ki kenbe l, se nou menm ki mèt li. Kisa pou m di nou ankò? Bon se pa nou k touye l. Ebyen ba l rete trankil, al kote m di w a, al lakay bòkò oubyen fè bòkò a fè yon bagay pou nou, m pa konnen sa l ap fè, pou l ba zonbi a rete trankil li. E si w pa fè l anyen, poukisa tou ou menm, si w pa t fè l anyen, poukisa w pa chwazi fè l rete tou? Oh, kòman pou m fè, m te ras li, m pa zansèt li pou m fè l rete. Kòman pou m fè l rete a? M pa anyen pou li. Sèlman m pale mèt zonbi a pou l rete. Nan kisa m pran la mesye? M sot kay Sara m wè m nan raje. M tande yon vwa se Rosna se sesi. Retire kò m nan sa m yon pakèt bagay. Men m poko menm bay moun nan repons. Men se la m ateri ankò mesye. Èske se Lannan ki dèyè tout bagay sa yo? M pral nan bouda Lannan. M pap ka rete. Ou di l toujou lakay ou epi? Anben l toujou lakay mwen, m pa konn anyen de li, m pa t ras li, m pa zansèt li, kòman l fè vin sou mwen, m pa te nan anyen ansanm avè l. Epi mwen antoulèka li te sè nou se vre, men l mouri nou pa ka fè anyen. Dayè si l lage nan kò w sèke w te gon dizon ansanm avè l, degaje w pou jere l, menm moun ki sè l ou wè sa k ap rive m deja. Kounye w ap di se nou ki pou jere l, kisa n a pral fè ansanm avè l ankò? Ou degaje w ansanm avè l, fè sa w konnen, paske nou menm bon si w te ka mete l chita yon kote, poukisa w pa bat pou w pran l pou mete l chita yon kote tou ou menm? Kòman pou m mete l chita kote a? M pa, kisa m, m pa majisyen, m pa bòkò, m te ka di m al fè yon resèt oubyen m mete l chita yon kote. M pa konn kisa pou m fè, se ou menm pou m, se ou menm ki mèt li, se ou menm pou m di fè l, pou m mete l chita yon kote. Gade kòman l fè menm lakay ou pa ka rete. Poukisa w pa bat pou mete l chita yon kote pou l rete trankil? Bon, franchman, si w te gen yon chanm a vit, pou pran m al lakay ou ansanm avè m, pou ban m yon kote pou m rete. Paske nan lari a m ye, mwen ap mode, m pa ka rete nan vye raje a. Bon, m di w lakay mwen, detanzantan zonbi an ap pase vizit anndan kay la, m about ansanm avè l. Menm anndan kay la, m santi si m te jwenn yon lòt kote m pa ta pran rete kounye a ou ap di sa tou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm m gentan esplike w, m di w konsa, moute tou dwat, epi w ap wè gran lari a, ou mèt ale. Ebyen, dakò. Sèlman pale fò la, di l konsa, zonbi a fè m pase mizè, di w ou te rankontre ansanm avè m, di zonbi a fè m pase mizè, prefere kenbe zonbi a. Kisa m ap pral di? Apre sa, m pa konnen si te. Afè di al pale frè m nan, pale frè m nan, frè m nan pa konnen anyen, bat pou wè si w te ka mete zonbi a yon kote, sòti tou ou menm, m ap bat pou m fè demach, ou menm bat pou fè demach, si w te ka gentan regle sa avan m. Men oke, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Lala! panse menm? Plizyè fwa m wè w ap kouri nan yon lari, di m sa w genyen, ki pwoblèm ou genyen, pale avè m. Lakay ou m sòti la m pa jwenn ou. Ah, pwoblèm wi. Zonbi pa sèlman zonbi Ti Mika k lage nan dèyè m. Zonbi Wozna lage nan dèyè m tou. Kòman zonbi Wozna lage nan dèyè w tou a? M pa konnen, konsa m wè l. Kòman konsa w wè l la? Bon kounya la, m fèk sot kraze avèk yon jenòm la, li di m konsa, patwon Ti Mika t ap esplike l, di l li tande vwa k ap pale lakay li, li menm li pa t kwè, li t al gade. Pandan l rive lakay patwon Ti Mika, l ap manje yon ti manje avè l, lè l gade l wè zonbi Wozna parèt sou yo nan kay la. Epi kounya, men ou menm ou vin a menm vèsyon an tou. Di m sa k pase. M santi m louch. Mesye, daprè analiz ke m fè, sa Sara di m yo gen pa de verite. Epi, pou depi maten nan m sòti, m pa t menm konnen si m t ap sòti. Pou m antre, Nannan poko janm parèt la. Tout sa vin fè m sispèk. Tout sa fè m sispèk li. Ou wè jodi an la, m pa nan griyen dan ansanm avèk Nannan. M pa nan pale anpil, Nannan fè m pale twòp. Si w al pran desizyon, n al kay yon lòt ougan, oubyen li ban m kay la blanch. Se Lanlan ki kache dèyè tout bagay sa yo vre. Lanlan t ap mechan anpil. Lanlan t ap kriminèl. Lanlan. Lanlan. Pa gen anyen k pase non. Pandan m lakay mwen, sa fè 2 fwa zonbi Wozna parèt sou mwen. Zonbi Wozna parèt sou ou, men, etanke sè w, m pa ta kwè pou l ta fin mouri, aprè pou se ou menm pou l ta vin bay pwoblèm. E di m non, frè w la pa wè l tou? Non, frè m nan pa janm wè l non. Ok. Se la m ap tann ou an, kòman fè frè w la pa janm wè l? Jan m ap gade w la la. Di m, ou konplis nan lanmò Wozna? Oh, sa w di konsa? Bon Wozna e sè m. Enben, e sa k fè m poze w kesyon an menm. Paske si w pa t konplis nan lanmò a, kounye a, li pa ta ka ba w pwoblèm. E se si gèlè e tout moun ki konplis nan lanmò a, l ap mache ba yo pwoblèm kounye a. E pa paske m konplis nan lanmò Wozna non. Franchman men m pa konprann bagay sa yo. Ebyen ok, tande non. M sòti lakay ou an, m pa jwenn ou. Se dèyè kòb la m te sòti pou m jere dosye zonbi Mika. Di m non sa k pase. Ou konnen, se pa sèlman dosye zonbi Mika w ap gen pou regle non. Paske zonbi Wozna kòmanse ap ban m pwoblèm la tou. W ap al ede m rezoud pwoblèm sa tou? Men, kòb mwen kòmanse fini wi. M pral pran ti bagay nan kòb frè m nan. Men m pa gen anpil kòb nan men m la non. M gen sèlman 200 dola nan valiz mwen. M ap ba ou l toujou. Ebyen oke. M pa gen pwoblèm non. Men fòk ou konnen ou ta ban mwen yon lòt ti kòb pou m ka achte medikaman. Epi pou m ka ba ou yon beny. Pou zonbi yo menm ba w yon ti chans. Pa gen pwoblèm, m ap bat pou m jere sa. Ebyen oke. Nou pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò oke, men sa mwen toujou. M ap rele w nan telefòn, lè m fin achte medikaman yo, epi pou n ka planifye ki jou m ap ba w beny nan, dakò? Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen oke, m p ap rete non. Dakò. Sa k gen la menm freo, kòman w ye? Ah, m pa anfòm non, epi w kòman sa anfòm? M anfòm. Lakay ou a mwen sòti la, m pa wè w, m jis fè tèt mwen travay, m konnen depi w pa lakay ou a, e lè w chita. Sa k pase, m wè w tris. Ou konnen deja ki pwoblèm ke m genyen. M oblije vin poze m la, ou konprann. Dayè m pa gen yon telefòn, jis pou m ta distrè m. M oblije poze m la. M konnen freo, men ou pa ka rete tris nèt. E yon bagay m pase di w la wi, ou konnen m te kòmanse mete w alèz de tout bagay. E m pral Kòmanse pou dezyèm misyon an la wi. Ah ok, de sa ke ou t ap pale m nan? Wi. Men, kòb ki nan men m nan la, se kòb Lanlann ban mwen pou m ka achte medikaman. Oh oh, sa w ye ou pral achte medikaman? Oh freo, w ap fè m ri wi. Kòman sa? Kite m esplike w. Se kòb pou m achte medikaman epi pou m ka ba li yon beny. Sa vle di ke ou pran kòb ou pral bay beny? Ki beny ou pral bay la? Se pa esplike m ap esplike w freo. Kòman w ye freo? Ou panse m pral nan salitasyon ansanm avèk ou Lanlan? Kòman sa? Depi kilè w sòti Lanlan? Maten an, m t al kot yon moun. Ou ka di m sa w ap regle konsa? Kòman sa freo? Lanlan depi kilè w sòti? Bon m di w maten an. Lanlan ou sòti anvan m, malgre sa m menm vin la Lanlan m pa jwenn ou. Ebyen. Sa w ap regle konsa? Pa nan ebyen ansanm avè m, sa w ap regle konsa? Anyen freo, bon m di w kot yon moun mwen t ale. Lanlan, ou wè m pa nan fè bouch long ansanm avè w. M pa nan pale anpil ansanm avè w. Ou sonje, m te poze w yon kesyon deja. Ou te di m ou pa konn anyen de sa. Ou raple w? Bon e si m pa konnen, ki kesyon l ye la ankò? Ou wè jodi an, w ap di m kòman Rose la fè mouri. E ban m esplikasyon an. Ou kòman sa ankò? Tout, tout, tout jounen yon sèl bagay? Kòman Rose la fè mouri? Bon m di w m pa konnen deja. Wè, wè, wè. Tout tan m pa jwenn repons lan nan bouch ou, ou pa di m kòman Rose la fè mouri, m ap la, m ap tching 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 pou w di m kòman Rose la fè mouri. E mwen pase la. Sizanka ke w wè ni Lanlan ni frè l la nan lari, ou ka sere. Paske m pral fè lòt misyon an. Yo poko ban m kòb. Sa m te ba ou a, se te kòb premye misyon an. Kòb dezyèm misyon an, yo poko ban mwen l paske m poko fin fè beny lan. Mete w alèz. Lè dezyèm kòb la vini, m ap fè w konnen, epi m ap pase pote pa w la ba ou. Ok, m pa gen pwoblèm. Ou konnen m kòmanse ba w verite, m p ap viv nan manti avè w. Epi, M wè depi lè Rosna fin mouri an, ou kanyan kanyan. M ap pwopoze w yon bagay. W ap pwomèt mwen w ap aksepte l. Bon, m pa ka di w m ap aksepte sanzavwa ke m pa konnen. Èske w konprann? Ok. Sa m ap pwopoze w la, m sispèk genlè e paske w pa jwenn fi ki fè w toujou kanyan kanyan, m ap pote yon fanm pou ou. E pa mwen pou di sa, èske w pa t gentan konnen ki moun ki te touye Rose lan deja? Kiyès ki tiye Rose lan? Ou lage chay sou malere an. Ou fè n tiye malere an menm. Hein? Kòman sa? Lanlan, pa nan pale anpil ansanm avè w. Yon desizyon trè senp m ap pran ansanm avè w. Ou wè si tout fwa, dayè, m t al kay ougan, ou te di m se manti ke l ap ban mwen, ou fè m kwè nan sa w te di a. M pa gen pwoblèm, m pa pral kay ougan sa ankò. Men Lanlan, ou wè tonnè boule m, ou wè jodi a, n ap deplase, nou pral kay yon lòt ougan, ou wè tout tan, ban m tou di w sa. Ou wè si w pa chwazi ale ansanm avèk mwen, ou mèt tou pran malèt ou, kite kay la. Ou pa gen aksè avèk anyen, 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 anyen anndan kay la. M fini ansanm avèk ou. M fini! Fini, fini ansanm avèk ou. Tout di m sa w ap di m nan. Poutan mwen menm m pa gen kay ougan m prale dayè se pil manti yo pral bay nou. Enben m pa nan pale anpil ansanm avèk ou. Antre nan chanm ou, pran malèt ou, jwe bòt ou. W ap pote yon fanm pou mwen? Wi. M pa bezwen. Paske m gen yon moun m ap ret tann. Kòm ou pa bezwen, kiyès moun w ap ret tann nan? Ou gentan gen lòt moun? M ap ret tann yon moun. Oh. W ap fè m sekrè freo? Ok. M ap ret tann Rose la. Tèt ou dwat? Kòman tèt mwen pa dwat la? Kòman w ap ret tann Rosna? Ki pawòl moun fou sa w ap vin ban mwen la? Rosna mouri deja! M konnen l mouri, mwen jis ap ret tann li. Mwen m ou konnen sa m di w se sa. Lè m vin a fi a, pou w al meprize m avè l. M di w sa, m ap pote yon fanm ba w pou w sispann kanyank kanyank. Paske m pa konnen, sa te ka rive, ou menm a Rosna, nou te damou, nou te tankou de ti pijon, men Rosna pa la ankò, poukisa chak tan m kwaze w, ou toujou tris? Sè m, m panse se moun ke ou ye, ou ka konprann lè yon lòt moun pale ansanm avèk ou. Si ke m di w non, m pa bezwen, fòk ou ka tande. Dayè m di w non, pa vin ak moun an, pa chache fanm pou mwen, m gen yon moun ke m ap ret tann. M pa gen aksè avè okenn kòb, anyen, m fini ansanm avèk ou Lanlann. Kòman sa? Sa w ap di konsa Chelou? Ou serye? Lanlann, m di w sa deja wi, m p ap fè pale anpil ansanm avè w. Ou wè si w pa vle al kay ougan ansanm avè m, ban m repons lan. Di m kòman Rosna fè mouri. Di m kòman Rosna fè mouri. Men si se pa sa, m pral kay ougan. Menm si m pa konn kay ki ougan m prale, m prale. M pa pral kay ougan m t ale deja, paske w te di se manti ke l te ban mwen. Ou te fè m kwè nan sa. Men ou pa t santi sa ou menm? Ya, m santi sa. Se rezon sa fè m di m pa pral kay ougan sa. M pral kay yon lòt ougan. Si w pa vle, Antre nan chanm ou, fè malèt ou, ban m la. Freo! Fini ansanm avè w. Eseye tande m. Ok, èske w pa konprann? Ou pa santi se lajan ougan yo pral manje? Lanlann, pe enpòt ougan bay verite, pe enpòt li manje lajan m, m pa gen pwoblèm. Se rad ki sou po m pou m vann, pou m fè sa m bezwen fè a, m ap fè l. M bezwen konn kòman Rosa fè mouri. M pa nan pale ansanm, m pa nan pale anpil ansanm avèk ou. Fin pale ansanm avèk ou. Deplase w devan m nan pran desizyon an, swa fè malèt ou, oubyen nan kay ougan. Fini ansanm avèk ou. Kòmanse twòp pou mwen. Gen twòp bagay w ap fè m pa ka konprann. Chak jou nan lari. Sa w sa w regle konsa? M bezwen konn sa w ap regle. M bezwen konn sa w ap regle. M fin pale ansanm avèk ou wi. Mechan. E kay ki ougan w prale? Non, non, m fin pale ansanm avè w. M pa bezwen konnen. M pa konn kay ki ougan m prale. Si w asepte ansanm avè m, just antre anndan. Pran rad ou, nou pral kay ougan. Chanje nou pral kay ougan. Men si ke w pa asepte, m fin pale. M klè ansanm avè w tout sa ke m di w yo. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ou pa di m sa. M ap rantre anndan, m pral fè ti repoze m. Nou prale talè. M ta swete ke yon bon desizyon ou pran. Sèl sa ke m ka di. Mwen dakò. Men sèl sa m konnen, ougan yo se manti yo pral bay. Pa bezwen konnen. Ok. Antoulèka, sa w ap di m yo la, m wè se pawòl moun fou w ap ban mwen la. Paske yon moun pa ka mouri, epi kounye a pou w vin di m w ap tann li, sa pou w fè l, e li mouri deja, kote w ap jwenn li? Sa se nan tèt ou l ye, men l pa nan tèt mwen. Dayè, m ap ret tann li. Cheri, m genlè pèdi fil nan vre, cheri. Ede m non avè l, pase pawòl sa yo l ap ban mwen la, pase mwen m pa konn freo m nan te konsa Jezi bon m on ti limyè anplis nan pou m ka konprann sa freo m gen. Antoulèka, m di w sa, lè m vin a moun nan se mwen menm ki sò w, mwen k ap deside pou ou. Sa m di a m fini dèyè l. Sa ap resi dimanch. Sa ap resi dimanch, ebyen pase m nan rizib kont ou, epi mwen menm lè m vini avèk moun sa, pou w pa resevwa m byen avè l pou w wè sa k ap pase. Ok. Ebyen ok. M pa gen pwoblèm avè w, men sèlman m di w ke m pa bezwen. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Mwen m fin pale sa m di la. Paske se frè m ou ye. Chak jou w panse m ap ka gade w nan zye, tout ki pa janm gon souri sou lèv li ditou, ki toujou atriste, ki toujou gon pwoblèm. Sa ka rive wi, m konnen gon bagay ki pase, mennaj ou mouri, men sa pa vle di ke pou w toujou rete tris, pou w pa janm chache yon ti jan pou w fè tèt ou plezi pou w viv. M ap di w sè m, se pa sèl mennaj mwen ki mouri. Ou pa santi menm menm bon sans mwen mouri? Paske se li menm ki te tout mwen menm wi sè m. Dayè tout espwa m mouri wi. Se pa sèl li menm non. Tout espwa m mouri sè m. Dayè m te renmen l anpil. E jiskaprezan ke m renmen l. Ou te renmen l anpil. Jiskaprezan ke m renmen l. Li te mèt fè konbyen tan m ap ret tann li. Antouka freo, tout espwa w fini sa se ou menm ki wè sa. Toutotan w rete w ap panse, m pa di w pa panse avè l men w pa ka ba l tout vi w. Ou pa ka ap fè tout tan w ap panse avèk yon moun ki mouri deja, men kounye a ou gèlè fou nan menm la, ou di m w ap tann li. Espwa w, tout espwa w fini, ebyen mwen menm m pral leve espwa w kote l ye a, tande freo. Lè m vin avèk moun nan, w a ban m sa pou m. Dakò, dakò, ou mèt ban m tèt mwen pase. M wè m pase, m ba w tout plan, A a Z. Lè m soti dèyè lòt kòb lan, m ap vin fè w konnen epi m ap jere w. Epi tou, sa m di w la e li k pou pase. M pa vle wè w tous. M pa vle wè w tous. M vire. Mika, malè a se li. Ou ta aksepte ak sa sè w la di w. Oh. Men li, m di sista, m pa bezwen fanm. M di l m pa bezwen fanm. La degaje l lè l vin a moun an. Men m poko menm asepte a sa ke l di m nan. Men Rosa gentan vini malè a se li pou m ta asepte ak sa ak sa l di m. Men li. La degaje l, la degaje l. La degaje l lè l vin ak moun li an. Kòman w ye madanm? Mwen anfòm wi. Ou wè sa de sa w te pale avè m nan, m t ale kot Lanlan ansanm avè Chelo epi m al resevwa. Ou pa bezwen enkyete w. Dosye sa a m gentan jere deja. Ou wè m tounen la? Ou konn gran frè m nan, pa vre? Mika. Ya. Ou gen obliga pou w renmen ansanm avèk li pou mwen. Paske m wè depi lè Rosna fin mouri an, m pa ka konprann li menm. Li tankou moun ki djèdjè. Tout sa m ap di l, bon, e kòmsi li pa ka pale byen, li lwen, li toujou tris, li pa janm gon souri sou lèv li. Kidonk, w ap degaje w kou mèt Janjak pou w renmen avè l, epi mwen menm pou m ka retwouve l jan m vle l la. Bon, m gen mennaj deja epi pou m renmen avèk frè w la. What the fuck ou gen mennaj? Kòman sa? Kòman E mennaj mwen an kote m ap mete l? M pa bezwen konnen non. Se yon misyon mwen ba w ranpli pou mwen. W ap degaje w jan w konnen pou w met talon deyò pou w renmen a nèg la. Kidonk, balon an nan pye w kounya. Se ou menm ki konn kòman w pral jere sa. Alò ok, pa gen pwoblèm. M pa vrèman bon bon ide de sa non, men m jis ap panse. M panse ou panse byen, m pral vin avè l la. M pral mennen l ba ou, pou degaje w pou w konnen, pou w konvenk li pou w renmen avè l. Paske m pa ka wè frè m nan toutan, ki toujou tris, ki pa janm gon souri sou lèv li. E m ap mennen l ba ou, Epi ou menm pou fin fè rès travay yo. M pa gen pwoblèm pou mwen non, mwen menm, ou pa bezwen mete nan tèt ou ke ou kote ke m pral avè frè w la paske ou konnen m gen mennaj. Sa e pwoblèm pa w, depi w ranpli misyon w. Ok, m mèt al chèche. Byen ok. Kyèt mesye, sa manzè di m la? Pandansetan m gen mennaj, m gen vrèman mennaj men l ap fòse m pou m ale nan frè l. Gen de bagay ki rive nan lavi, se yon egzanp li ye. Franchman, si m pa t mande Mika pou m te plimen madanm ni, tout sa pa t ap rive. Men jounen jodi a, pou m gen kay mwen pou m fè, pou m pa ka rete lakay mwen, hein? Pou m pa ka rete lakay mwen, zonbi lage nan dèyè m. M pa konn kisa pou m fè. Gade yè, m al lakay la, m ale m al rete dòmi. E si m konnen m pa t nan rete dòmi? Gade menm, menm anyen m pa gentan pran non. Men tout moun k ap travay ansanm avè m. Tout moun sa yo près abandone m. Paske menm peye m pa ka peye yo akoz m pa gen kòb pou m peye yo. M te ka lage kò m nan lari a. Yo ka soti sou mwen nan lari a, yo ka wè m. Gade mwen ki te gen kòb lontan, men kounye a m pa ka al nan, m pa ka al labank pou m al dèyè kòb. Kounye a mwen menm, si yo wè m nan lari a, m pral nan sere pou yo, hein? M pral nan sere pou yo. Baz mwen sa kap fèt? Anfòm, nou poze men. Monchè, yon ti enfòmasyon m bezwen nan men w. M pa konn kijan w ka ede m silvouplè. Sa pral depan. Nan zòn nan la ke w rete? Ya, nan zòn. Ban m di w non non. Silvouplè, ou pa konn kote yon bon ougan, yon moun konn ki ka fè yon bon sèvis pou mwen, m ka jwenn nan zòn nan? M pa konn kisa k te pouse menm pou m t al di Mika gwosè bagay sa, pou m kouche madanm ni. Gade sa k rive m kounye a. E m pa ka rete la pou toutan. Grangou ap touye m. M pa gen anyen pou m manje, m pa gen anyen pou m bwè. E m te ka mete kò m nan lari a pou m al de yon bagay, ak kisa? M pa gen kòb nan men m. M pa ka wè yon moun nan lari a pou m ap mande l. Sa se yon wont li ye, e m te gen lajan pou yon moun wè m ap mande, l ap di, m konnen se yon patwon yo te gen lajan. Men kounye a se mwen w ap mande. Hein, sa yon wont li ye. M santi m dezole anpil. Franchman, m santi m ta pann tèt mwen, epi tout bagay fini. E ou poko konnen si m pa pann tèt mwen. M panse, depi w rive sou mwen, menm ke m pa rekonèt nou, men m ka transfere w yon moun. Monchè, m t ap di anpil mèsi wi. Pa gen pwoblèm. E gen yon ti ougan nan zòn nan la, anlè a. Men se sèl li menm m konnen, m pa konn lòt ankò. M panse depi w swiv wout la dwat, apre sa w pran yon ti kout fè konsa, w ap jwenn lakay misye. M pa konn si w yon ti jan klè de sa m di w la. Ban m yon ti detay, ou pa konn kòman l rele? Kèt. M pa renmen di moun non moun konsa non apa. Paske m pa rekonèt non. Ou mèt ede m monchè. Misye rele Jan Bèna. Yon patnè wo. Pa anlè sa w di m pou m fè? Yeah, anlè a. M konn misye. Men ou pa gen yon lòt tankou te ka refere m silvouplè? Non, m pa gen lòt. Sèl misye m konnen. Wè. Enben ok men, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil patwon. Sa ye. Men frè m nan wi. M gentan pale avè w deja, m swete w jere tout bagay. Epi m pa la non. Enben ok. Sa k pase? Apa yon moun vin mennen w la epi menm bonswa w pa di m ou tou move? Kè m pa kontan. Sa k pase? Kè m pa kontan. Brèf. An palan de sè w la. Sè w la te vin la, li te vin pale avè m. Li di w gen anpil se de bagay k ap pase w, ke w pa vrèman alèz. Li te vle yon moun pou ki ansanm avè w. Li te vin pale sou sa avè m. M pa konnen ou menm sa w panse de sa ke li te vin di m nan. Waw! Si m te konnen se pou sa sè m nan mennen m la, franchman m pa t ap vini. Si m te konn se pou sa. Paske m te gentan pale ansanm avè l. M te di l konsa, ke m gen yon moun m ap ret tann. Èske w konprann? M gen yon moun ke m ap ret tann. Ke lespri m toujou konekte ansanm avè l. Tèt chaje. Ki jan de moun li ye la? Kiyès moun w ap tann nan? M panse ke ou te rekonèt Wozna. Ya. Men se li menm. M te kwè Wozna mouri. Wi, li mouri. Men, m ap ret tann li. Yo konn tann zonbi? Bon, ou p ap ka konprann sa ke m ap di w la, paske ou pa nan mwen. Demwazèl, ou wè sa w fè a? M ap fè w peye l trè chè. Kisa m fè m ap peye trè chè a? Oh, apa l pa reponn? Nan mouda l, li pa reponn? Dayè m pa al kay dyab pou di m ta annafè ak dyab pou m ta pran kontra pou di m ap peye trè chè. M pa gen anyen m ap peye trè chè. M ap pale avè l, li pa reponn. Sa e bagay ki gade l, dayè m konnen m pa annafè a moun. Premye fwa wi m tande bagay sa, on moun mouri epi mennaj li ap tann li oswa mari l ap tann moun nan tounen an. Sa pe ta rive. Tout sa ke ou pa konnen, se yon jou pou konnen sa. Ebyen, se de menm pou sa ke m di w lan. Ou pa t janm tande sa. Jodi a ou resi tande l. Ou, ou konnen w gou anpil. Oh, ou goute m deja? Se jan de pawòl yo ap di m nan wi. Ou pap ka konprann. W ap toujou panse se blag ke m ap fè. Mesye o, mesye o, gade kòman l janti. Li byen rive sou mwen wi. Antoulèka, antoulèka, balon an nan pye m, balon an nan pye m, degaje m pou m jwe pi byen. Sa k pase pou w pa pale? E sa w di m nan wi k ap m ap panse a li kounya. E vre? Ya. Sa se pou la premye fwa depi m konnen m ap viv, m tande moun ap tann yon moun ki mouri deja. Antoulèka, M pap ka rete, m ale. Enben oke, pa gen pwoblèm. Kòm ou konn kay la, dèfwa lè ke ou gen tan wa pase m yon vizit. Dakò, pa gen pwoblèm. M panse ke ou konn lakay mwen tou. Sa pap yon pwoblèm non, ou ka pase m vizit lakay la tou, si ke ou gen tan. Enben oke, m ap fè sa. Dakò. Dakò. Waw! Humm! Apa son timoun poze li ye trè janti. Kòm mwen menm nou relasyon paske yo konprann, sèl konprann ke paske yo gen lajan yo ka fè tout lòt bagay. M santi ke m te ka kenbe byen ansanm avè ti malere sa wi. Paske m panse ke sa m pap jwenn pwoblèm ladan, m pap jwenn fanmi li vin met pwoblèm nan relasyon ansanm avè m. M pral fè yon jan pou m kite ansanm avè frè l la, epi mwen menm pou m pran ti malere a pou m viv avè l byen. M M pa t panse se yon bagay konsa non. Rosna te gen yon bon ti grenn nan men l. M ap fè tout jan m kapab pou m avè l. M ap kraze relasyon ke m ladan l, epi li menm pou m avè l. Epitou, èske sa pa gon pwoblèm pou mwen pi devan? Paske m renmen ansanm avè frè Rosna, epitou pou m al wè nan ti Rika ki t avè Rosna. Kèt mesye, zafè jan l pase l pase. M ap reziye m, jan l pase l pase. Fanmi lan pa menm respekte m epi ke mwen menm m ap al goumen pou yon relasyon konsa. M just vire dèyè m bat dèyè m m pran ti malere a wi paske m santi ke m ka viv byen avèk yon moun. M santi ke m ka plis alèz nan relasyon an ke relasyon pa frè l la. Ok, m konn sa m pral fè. M pral wè kote m jwenn ansanm avè Mika. M ka mande l eskiz. Pou m mande l padon. Petèt li te ka fè zonbi a rete nan wòl li. Paske se li menm ki lage zonbi madanm ni nan dèyè m. M pral wè si m jwenn ansanm avè misye. Pou m soupriye l, pou m mande l padon, m mande l eskiz tout sa k te pase a. M wè si l te ka padone m jiskaske li ta fè zonbi a ret nan trankil. Mika, se ou menm? Wi, se mwen menm wi. Mika, ou pa t mouri? Non, m pa mouri, non m pa mouri, m la. Sa n gen la? Ki bagay sa Lanlann? Ou di w pa t mouri, Mika? Non, m pa mouri, non. Ann ale Lanlann, ann ale. Sa n gen la? Kèt. Oh. Sa m fè la? Sizanka ke w wè ni Lanlann, ni frè l la nan lari, ou ka sere, paske m pral fè lòt misyon an. M te kwè sa m di m konsa, depi m wè moun sa yo, pou m kouri pou m al kache. Jezi! Mèd, m bliye bagay konsa wi, se lè m fin pale avè yo, m sonje sa. M pa ka fè anyen non. M gentan di yo m pa mouri. Jezi! M pa ka fè anyen nan ka sa non. Zafè, zafè, zafè. Sa m konnen tèt mwen pa la. Li konnen tèt mwen pa la. Li konnen tèt mwen pa la. Gen de bagay m pa ka jere. Zafè, zafè. M pa ka fè anyen ankò non mwen menm. fè nan sa? Retire men w sou mwen. Lè w te fucking di m li ka mouri. Epi w ap vin di m sa m konte fè. Sa m konte fè nan kisa? Freo se pa mwen. Ou wè se ti dam nan nou te bay regle misyon an, se li ki te di nou sa. Lanlan, se ou menm ki te alatèt wi. Pifò bagay yo se ou menm ki te konnen yo wi. Ou fucking di m li ka mouri. M konprann, mwen te kwè tou, se pa mwen ki te fè l, se pa mwen ki te touye Mika. Se li menm ki di m li te touye l e l te ban nou prèv freo. M te gentan di sa. M te gentan santi sa Lanlan. M te gentan santi sa. M te gen presantiman de sa. M pa t di w misyon t ap doub nan men nou. Men ni. Men ni. Konnya kisa m pral fè? Kòb sa m gaspiye konsa? Pa gen lòt bagay m te ka regle ansanm avèk kòb sa? Fucking di m Mika mouri. Epi w ap mande m kisa m pral fè? An nou reflechi pou nou wè kisa nou ka fè nan ka sa, ok? Ok. M gon panse nan tèt mwen. Sa w panse si m rele ti dam nan ki te di nou Mika mouri an? Mwen fè l vini la. Nou fè l peye pou manti ke l te ba nou an. Nou fè bwa kale sou li. Ou panse fasil konsa l ap vin la? Bon, l gentan konnen sa l fè a, ou panse l ap vin la konsa? Bon, l konnen l pa tiye Mika vre. Ou panse l ap kouri vin la konsa? Ou rele l epi l ap vin konsa? L ap vini. M te gon randevou kòb ansanm avè l. Lè m di w ap regle tout bagay m pa konnen, ou te gen randevou kòb ansanm avèk li? Ki randevou kòb ou te gen ansanm avèk li? Kòman fè w gen randevou ansanm avèk li m pa okouran de sa? Freo, se pa le moman. Jis mwen te gon misyon ansanm avè l, ou pa t ladan l. Ann fè sa m di w lan pito. Lanlan, misyon de ki? Misyon kisa? Ou gen misyon ansanm avèk yon moun ou menm pa okouran de sa? Te kwè tout bagay k ap regle se mwen menm ki okouran de sa. Lè w te pran desizyon pou te bay kòb la, kiyès ki te pran desizyon an? Se pa mwen menm ki te okouran de tout bagay, se pa mwen menm ki te konte kòb ba li? Oh, desann, m pa renmen sa. Nan moman la, fò w ka met tèt ou avè m. Mwen di w m ap fè yon bagay, poukisa w pa asèpte pito? Olye w ap fè kolè konsa. Dja, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm ansanm. Rele m. Alo. Wi, alo. Kòman w ye madanm? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen pare wi. M ap tann ou lakay la, vin chèche kòb la. Ah ebyen ok, m ap rive sou ou kounya. Ya. Yes. M pral fè yon dezyèm kòb la. Oh. Sa k pase? Te kwè l te di m se lè m fin fè remèd la, l ap ban m kòb la. Apa l chanje ide? Antouka, ban m al pran kòb la frè m. L ap vini. Byen jwe. Kounye a kòman n ap fè la menm? M ta swete ke l vin la. Kòman n ap pare pou li la menm? Nòmalman, m gen randevou ansanm avèk li pou bay kòb la. L ap vini. Dayè se la ke m te resevwa l premye fwa. L ap vini. L ap panse se kòb la ke m pral ba li. M ap pale ansanm avèk li kòmsadwa. Kòmsi m pa nan anyen ansanm avèk li. Epi m pral sèvi ansanm avèk li. Ebyen dakò. Al anndan, al prepare w, mwen m pral prepare nan chanm mwen an pou li. Dakò. M ta swete ke li vin la tout bon vre. Bon m di w kisa nou te gen deja. Bon nou te gen yon dizon kòb pou te vin chèche nan men frè w. Ebyen ok. Dakò. Kot Lanlan? Bon jodi an, ou pa an afè ak nou. Se avè m ou an afè. M pa wè Viola non, li an apa. Te kwè w di m Timika mouri?